esplikasyon sou kesyon asenisman ke e direksyon jeneral ke ou menm ou nan tèt li ki se SNGAS, ou te bay esplikasyon. Men, kite m mande ou tou dabò, menm si aswè nou pral pale politik, kite m mande w kòman eta sante SNGAS ye? Bon, jodi an, nou kapab di, byen ke administrasyon avan yo, nou pa te swiv yo two de prè, men m panse ke kestyon sa te kapab jwenn repons li si de twa zanmi SNGRS, m ap pale de anplwaye kontraktyèl nou yo, te kapab rele pou di yo menm kòman yo twouve SNGRS apati de ekip aktyèl lan ke mwen nan tèt li. SNGRS, nou an mwa de me e tout anplwaye yo temwanye l, depi egzistans li se premyè fwa nou an me e ke nou pa dwe nan enstitisyon an. Tout anplwaye touche jiska avril e SNGRS jodi an nou gen magazen nou ki vrèman ranpli avèk materyèl, avèk tout sòt de materyèl e nou te rantre SNGRS nan yon peryòd peyi lòk, nou pa t gen ekipman pou nou te travay, men jodi an nou kapab di SNGRS nan magazen l genyen pyès de rechanj pou manyen tout ekipman ki te gen pàn majè e sa evantyèlman nou te fè lòt ekspè nan kestyon mekanik te vin vizite e yo te rekòmande nou kisa n ap bezwen pou yo. Jodi a SNGRS dote de tout. E youn nan pi gwo defi ke n te bay tèt nou lè nou t ap rantre an oktòb dènye nan SNGRS, nou te pwomèt anplwaye nou yo ke pandan 25 an yo te toujou sou kontra e ke nou te mete nou dakò, nou te di pe enpòt tan nou vin pase nan bwat sa, fòk nou kòmanse titilarize moun yo, e titilarize vle di fè yo rantre nan ran fonksyonè de Leta pou nome yo. Paske m jwenn dè anplwaye ki blanchi sou le anè, ki te rantre trè jèn nan SNGRS, nan SMCRS, jodi an SNGRS, ebyen moun sa yo, yo vin granmoun e ke malerezman pou yo menm, pwa laj lan fè ke nan tretman ke nou genyen avèk OMRH, anpil nan yo p ap kapab nome, men pou le mwens, e ke pwosesis lan li bèl e byen avanse e ke pou ane 2020 an, SNGRS ap kòmanse titilarize kontraktyèl li yo e dosye sa avanse trè byen avèk OMRH e gen on komisyon a se sijè, a se tit ki te konstitiye ant OMRH e SNGRS. Komisyon an ap avanse trè trè byen, yo fin trete anviwon 300 dosye, se moun ki pou titilarize, e nou te byen fè l an oktòb lè nou te rantre, e ke bidjè nou te genyen pou salè ki te 261 milyon de goud, nou te gentan vantile l pou nou te kreye liy 110 lan, jisteman pou moun sa yo k pral nome kapab touche. Alò, ou sot pale, ou peye anplwaye oubyen kontraktyèl yo jiska mwa avril. Jiska mwa avril. Se, ou rantre an septanm nan. Non, nòmalman arete an sòti an septanm. Mwen prete sèman nan dimanch ki te 30 septanm. epi mwen rantre SNGRS pran sèvis premye oktòb. Men lè w di ou peye jiska avril, èske aryere moun ou te ou ranplase yo pa egzanp? Ah non. Èske ou peye tout, èske tout moun sa yo touche? Moun sa yo touche lontan, yo touche lontan, se kontraktyèl m te vin jwenn avèk DG Bruno ki pa t ka touche, d'entrée de jeu lè m te rantre, moun sa yo te rantre nan yon dinamik manifestasyon, sitting un peu partout, e minis anviwònman dalò lan, mesye Joseph Jouthe ki vin PM jodi an, e ke li te rezoli avèk mwen ke moun yo se avèk Leta yo te angaje, se pa t avèk DG Bruno, fòk nou te jwenn on fòmil pou n te peye kontraktyèl sa yo, e efektivman kon nou te kondwi demach yo trè byen avèk minis Jouthe ki te alafwa minis anviwònman e minis finans, ebyen nan dèt piblik moun sa yo te touche e ke malerezman nan moman pou n te rantre nan pwosesis renouvèlman kontra, par le fait que pa t gen lajan pou n te peye yo sou egzèsis pase an, nou pa te vle, jan pwovèb lan di l, placé dans les mêmes conditions, les mêmes causes vont produire les mêmes effets, ebyen, pou sela, li te ankò davi ant le ministère de tutelle ki se ministè anviwònman e mwen menm pou nou pa t renouvle kontra moun sa yo paske jisteman nou pa t ap gen kòb pou n te kontinye peye yo. Guerrier Henry kote w ye an w ap tande nou, bonswa pou.